Bouboun mwen fèmen. M pa benyen gason nan moman la. M ap regle bagay vwayaj mwen, bagay biznis, m envesti kòb mwen nan avyon, chak segonn on vakabon ap rele m ap anmède prèl mwen. M pa nan gason la nan moman an. M pa melanje biznis mwen ak gason. Moun k ap fè fanmi yo pati rele m. M pa nan gason. M pa nan gason. Bouboun mwen fèmen. Mwen vyèj. Tati Mendel agence de voyage. Wi, alo? Yes, kòman m ka ede w kòmandan? Wi, m ta, malgre m bezwen sa w fè pou Dora a pou fè l pou mwen tou. Men pa gen pwoblèm non, ekri m sou WhatsApp. E konsa la m gon bouzen la m te vin isi la kite yon timoun nan men mwen l ale ap bay fè bouzen Kanada. M ap fè l retounen, pa okipe l. M ap fè l soti Kanada sou tèt vin jwenn nou Etazini. Non m Kanada e pitit li an pou bouzen an ta pran. Se prèske menm non a Dora se Donia genlè e Dora yo ki gen pwoblèm. Donia Dora. Enben ok rele m ap bezwen foto li, non ni epi tou lòt enfòmasyon m ap ba w nan WhatsApp. Ekri m sou WhatsApp. Genlè bouzen e pitit li m ta ben bouzen an vin pran. Mache konyen Kanada pa ka okipe pitit li. Enben m ap jere tout sa pou w. Sa w vle a m ap fè l pou w. Epi tou premye novanm tou m ap fè depoze pou Gede. M ap fè live n ap wè tout bagay sa yo live. Dakò. Dakò. Bay m ap fè kwi gede premye novanm nan Bay Shore anba peristil mwen an. Nou konnen m gen peristil nan Nouyòk. Mwen m gen solisyon pou tout pwoblèm mwen menm. Pa gen anyen w bezwen la m p ap jere w non. Alo? Alo Tati, sa fè plezi m wi yo paske m te rive an reta jodi a, ou t ap di w bay verite a pa m pa t tande li. Al pase 2 linèt sou mwen m ap ba w rezime a cheri paske m gentan bay zen an lontan se kote w te ye. Al voye 2 linèt nan zye m mete ti linèt nan zye m gran fanm on gran fanm w ye voye 2 linèt. Ok Tati. Dakò baby.